Èske w konprann? E lajan sa ta ka regle yon lòt bagay. E majistra li menm, si li te pran wòl li, jodi a li pa t ap dèyè les barreaux de Fort Liberté. Pou ou menm se fòs mistik ki koz gen kantite de jèn sa yo ki mouri nan Sitadèl la? Mwen te di yon bagay dènyèman, anpil moun te fache, anpil moun pa t dakò avèk mwen. Mwen te di ke, a la minit ke fòs mistik la pa respekte, tankou jèn yo te pran bwa Kitanagwa yo te boule l, e yo peye lè konsekans. Donk sa vin ave pase? Mesye yo pa gen granmoun k ap siveye yo. Yo pa gen direktè lekòl k ap siveye yo. Yo menm yo fè sa yo vle. Nan fè sa yo vle a, men rezilta a. M t ap pale avèk yon paran yè aprèmidi. M di, èske si y ap fè yon jounen, yo voye pitit ou Okap, èske w ap kite l ale? Ti paran di, mwen menm! Afè jounen a, pitit mwen mèt bliye bagay konsa nan lekòl la wi. M p ap kite al nan afè jounen non mwen menm. M fin redi pote yon timoun 9 mwa nan vant pou m la pou m ba l swen. Li fini lekòl. Kounye a pou m voye l al etidye, pou l al nan banbòch, l al nan jounen. Li kite lòt endividi malfòme k ap bwè tafya avèk mara, avèk agwa Florida. Lè w pran wonm 3 etwal, ou melanje l avèk agwa Florida, li vin ba w yon lòt sant. Li pa gen sant tafya ankò. Li vin gen yon lòt gou. Li pa gen gou kleren ankò. Men l aji nan sèvo w. Kot Florida? Men agwa Florida. Wè l? Men wonm 3 etwal la. Wi, men wonm 3 etwal la. Wonm blanch lan, wonm babankou a. Lè w melanje toulède ansanm, ou wè prèske gen menm koulè. Tankou dlo. Se pa vre? Men lè w melanje l ansanm nan de pwodui chimik sa yo, yo gen efè yo fè nan kò w. Mande Deme. Lè mesye mete agwa Florida avèk towo y ap bwè l ansanm pou sèks. Yo lage yon grenn magi nan towo a y ap bwè l pou y al fè sèks. Li bon, men aprè, lè w vin tonbe nan enfisyanse, ou pa kapab bay egzakteman sa w bezwen bay la. Kounye a kisa w pral di? Se moun ki fè w sa? Men non! L'excès en tout nuit. Ok. Bab, nou konnen Afrik, ou mèt chita, ou konnen kontinan Afrik la, espesyalman Togo, se yon kote ki mistik anpil, men nou wè Ayiti sot fè peze pwa lou, e nou wè Ariana vini a twofe a. Ariana vini ak twofe a, sa fè kè m pi kontan an. Ariana nan machin, m pa konn si se ofisyèl oubyen si se machin de leta, men vit nwa, de sòlda anndan machin nan, tout vit fèmen, gen yon fenèt nan lèt machin nan yo ouvè l, Ariana annik parèt bout tèt li sèlman l ap fè salitasyon. Men mesye anndan machin nan, yo tout gen pozisyon, yo pa kanpe jis nan dwat konsa non, yo vire tèt yo yon bò, tout chak moun pran yon pozisyon. E de sa ki bò pòt yo, men yo nan manch lan pou mwen ti bouj. Si ou fè pòt la prap, sòti al travay. Men Dye swa lwe, pèp ayisyen kontan dèske Ariana gen viktwa la. Èske ou panse mond mistik lan dakò? Wi! Mi bon, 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 o, o. Ou pa wè lè Ariana vini kisa l di w, ni bòkò, ni manbo. Ou wè kè li pa nan fè bagay konsa li menm li genyen batay la. Li di tout mèsi. E poutan si se sèk pwotestan ki te ladan l, yo t ap di konsa yo fè revelasyon, o wi, yo wè tèl bagay pral rive l, men sa Bondye rele yo. Men sa Bondye revele yo. Poutan manti. Èske w panse mond mistik la te ede Ariana? Wi! Yo te konbat nan mond kote l t ale lòt bò a. E nou konn mond kote l t ale a pa t dous. Pa t dous, men l ranpòte viktwa kanmenm. Ou te travay? A, m pa ka, gen de kesyon se yon pyèj, m pa ka reponn ou. Men lemonn mistik m konnen te travay. Nou menm nou pa dèyè rekonpans. Men nou dèyè la rekonesans. Èske n ap kontinye travay pou lòt jèn, pou peyi, pou n sòti peyi a nan sa l ye la? E aktyèlman, lè w gade sa k rejwi kè m ankò, le commissaire de la police te la, li fè plizyè vwayaj, li fatige, yon nèg m pa konprann li menm. Yon nèg m pa konprann li menm. Ou pa janm wè l kanpe yon kote pou di li pral bwè dlo, li pral sesi, li pral se lòt bò. Non. Lè l nan machin nan, zalamen tankou tout moun. L ap swiv. Èske w panse jeni yo, e fòs mistik yo ap pèmèt Ariana rive Pòtoprens an byen pou l vizite tout katye popilè yo nou konnen ki gen anpil pwoblèm? L ap rive ladan yo. Dabò depi kounye a mesye kòmanse motive. Yo motive depi kounye a. E je vous assure l ap rive an byen. Se yon sèl bagay n ap di Ariana, aprè pwosesis sa fini, kote l te rete a chanje kay. Chanje zòn. Èske w konprann? Rete nan lòt zòn ki pa menm kote l te ye premye fwa a. Poukisa? Ou va sonje Jezi Kris pou l te pran onè, li te kite Galile. Galile, l al antre an Betleyèm. Robert Etienne aktyèlman ki se, ki trè popilè nan domèn mistik la, li kite Pòtoprens, li kite Kafou, li kite Wane 87, li kite Teso, li kite Maryani, li kite anba dlo. Li te fè 15 an Repiblik Dominikèn, li vin double. Apre 15 an an Repiblik Dominikèn nan, l antre ann Ayiti, pwotestan yo konprann, yo pral pran l pou yo zonbifye l. Li ekate de yo. Fòk Ariana kite espas kote l te ye deja. Fòk Ariana, pou w pran elan, fò w kite kote w te ye a pou w al nan yon lòt zòn. Yon jeni pa janm jeni nan teritwa l. Men. Yon jeni pa janm jeni nan teritwa l. Un prophète n'est jamais respecté dans sa patrie. Jodi a, dwayen Robert Etienne nan domèn nan. Kisa k pou di w ke disi kèlke semèn, kèlke mwa, li ka resevwa yon envitasyon, yon moun sòti kote l sòti a nan nenpòt peyi, an Afrik, an Ewòp. Li vin la tout ekspè di monchè, ki pyès ou genyen? Bon, m ap fè tout pyès yo pou an ale. Èske m konn laveni? Èske m kapab di non? Hein? M pa janm ka di non. Yo di la Repiblik Dominikèn pa kontan non, chanpyon Ariana chanpyon Robert. Non, yo pa dakò pou li te monte. Yo te plis vle se yo pou ki te genyen. Èske w konprann? Pase yè m ap gade arive de Ariana e sou fwontyè Wanament Dajabón nan, m wè tout nèg ki pat gen jilè pa bal, tout nèg ap mete jilè pa bal wi. Gen zam a la men wi. Wi, yo pa konn kisa k pral pase. Yo met yo prè si zanka Ayisyen yo ta vle fè yon kontrekou. Ah, men fwa sa li genlè n ap bat yo 10 0. Seleksyon nasyonal la nan koup di mond. Ebyen, an nou priye pou seleksyon nasyonal la.